Nou kapab di pou egzamen nevyèm ane a, nan nivo Biwo Nasyonal Dèzegzamen Deta, tout fich fin enprime. Lè nou genyen 227 858 kandida, vle di nan Lwès, nou genyen 101 174 kandida. Nan Nip, nou gen 6730 kandida. Dan Lagrandans, nou gen 7307 kandida. Le Sid gen 11 419 kandida. Le Sant gen 16 693 kandida. Lartibonit gen 27 553 kandida. Le Nòdwès, 14 384 kandida. Le Nòdès, 9 483 kandida. Le Sidès, 9 098 kandida. Le Nò, 24 017 kandida. E pou elèv nevyèm ane yo, lendi maten 11 jen 2018, enben, a 9 è, egzamen ap kòmanse, enben, l ap konpoze nan kominikasyon fransèz e a 1 è dan laprèmidi, l ap fè syans eksperimantal. Le landemen, madi 12 jen, l ap gen 3 egzamen. L ap gen kominikasyon kreyòl de 8 è a 10 è, syans sosyal de 11 è a 1 è e anglè de 2 è a 4 è. E an mèkredi 13 jen, l ap gen 2 egzamen, matematik ke l ap fè de 8 è a 11 è e espanyòl de 1 è a 3 è. Donk, l ap konpoze son total de pwen de 1600. N ap remake ane dènyè, elèv nevyèm ane yo konpoze sou 1400 pwen. Paske ane sa, ni anglè, ni espanyòl, yo obligatwa nan egzamen nevyèm ane a. Nou genyen nan ENI, Lekòl Nòmal Enstititè, e ke mentnan n ap mete dènye touch pou ke lendi maten nou kòmanse enprime fich pou yo. Donk, ki fè ke nan ENI an, nou vin genyen 2172 kandida, kòm direktè jeneral la te di l. Nou gen dan Lwès ki genyen 1040 kandida, Le Nò ki gen 125 kandida, Le Sidès ki gen 124 kandida, Le Nòdès ki gen 10 kandida, Lartibonit 163, Le Sant 295, Le Sid 55, Lagrandans 195, Nòdwès 110 e Lè Nip 55 kandida, ce qui fait un total de 272 kandida. E pou orè ENI an, enben gen 2 opsyon. Gen opsyon fondamantal e opsyon preskolè. Ebyen, eprèv oral yo, y ap kòmanse depi di 14 au 17, li te fèt pou moun Lwès yo. Nan me li fèt deja. Mentnan pou lòt depatman yo, le 11 jen, ebyen, l ap fè eprèv oral ni pou opsyon fondamantal, ni pou opsyon preskolè. Madi 12 jen, ebyen, se psikopedagojik, kominikasyon fransèz e didaktik di fransè pou fondamantal e preskolè ap fè kominikasyon fransèz. Pou opsyon fondamantal, mèkredi, y ap gen 2 egzamen. Gen jesyon de klas e administrasyon skolè de 8 è 30 a 11 è 30 e kominikasyon e didaktik di kreyòl de 13 è a 16 è. Donk, e nan preskolè e nan fondamantal. Sof ke elèv preskolè yo p ap fè didaktik de kreyòl. Nan jedi 14 jen, opsyon fondamantal ap fè evalyasyon dè aprantisaj de 8 è 30 a 11 è 30, e preskolè ap fè konesans de la petite enfance, paske se opsyon pa yo. E dan laprèmidi, opsyon fondamantal yo ap fè matematik e didaktik dè matematik, e elèv ki nan preskolè yo, y ap fè edikasyon a la sante e a lanviwònman. Vandredi 15 jen, de 8 è 30 a 11 è 30, elèv opsyon fondamantal yo ap fè syans eksperimantal e didaktik dè syans. Elèv ki nan opsyon preskolè yo ap fè kilti jeneral. Dan laprèmidi, elèv ki nan opsyon fondamantal yo, y ap fè syans sosyal e didaktik dè syans sosyal, tandike elèv ki nan preskolè yo, y ap fè didaktik e dè aktivite preskolè.